Bonjou, bonswa fanatik Ismi Bèl Vao, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Videyo a baze sou kòman ou kapab voye yon mesaj WhatsApp bay plizyè moun an menm tan. W ap voye mesaj la bay plizyè moun an menm tan, men chak moun ki resevwa mesaj la ap wè ke se ou menm sèl k ap pale an, sa ki voye mesaj la. Menm lè ke sa ou pral fè a pral parèt tankou se yon gwoup ou fòme, men chak moun ap resevwa mesaj la tankou se ou menm sèl k ap ekri a. Nou konnen WhatsApp limite kesyon de voye mesaj ba plizyè moun nan akoz pou pa gen twòp spam nan voye mesaj yo. WhatsApp bay aksè a voye yon mesaj, w ap voye yon mesaj ba plizyè moun nan menm tan, se 5 moun maksimòm. Lè ou rive sou 5 moun, ou pa ka voye mesaj ankò. Ou ba, ba, a, pandan w ap seleksyone an menm tan. Pou voye mesaj tankou ba 20 moun, se pou fè l pa 5. Men sa, ou ka seleksyone jiska 50 moun an menm tan. Epi ou voye mesaj la, tout 50 moun nan resevwa mesaj la, men yo chak wè se ou menm sèlman ki pale ansanm avè yo, san se pa mesaj ranvwaye kèlkonk anyen. Yo chak wè se ou menm sèl ki resevwa, ki voye mesaj la ba l. Ebyen, kisa w ap fè? Ou p ap bezwen kenn aplikasyon okenn anyen. W ap jis sèlman antre nan WhatsApp. W ap sèlman antre nan WhatsApp, epi w ap prale nan 3 ti pwen an ki la. Lè w rive nan 3 ti pwen an, w ap prale la. W ap wè kote ki di Nuevo Grupo, ki di nouvo gwoup. W ap wè kote ki di Nueva Difusión, se nouvo divizyon. W ap klike se nouvo divizyon an. Lè w fin rive sou nouvo divizyon, ok, w ap seleksyone tout kontak ou vle voye mesaj la bay. Egzanp, mwen menm, mwen vle voye mesaj la ba kontak sa yo. Men, mwen vle voye mesaj ba kontak sa yo. Mesaj mwen vle voye a, mwen vle voye ba kontak sa yo. Wè, m gentan sou 5 la. Mwen gen 256 kontak. Si m te vle, m te ka seleksyone tout 256 la. Ok, egzanp, mwen ale la, mwen pran mezi sa m kapab. Mwen pran mezi sa m kapab. Ok, wè. Mwen pran yon minimòm de 8 konsa. Mwen bezwen voye mesaj la. Ok. Mwen ale la anba a la. Mwen ok. Pou m ka voye mesaj la. Ok, wè la. Li se yon gwoup. Epi, si se voice, ou klike nan mikwo ou. Si se ekri, ou ekri. Ou ekri, ou voye. Si se ekri ou ekri, ou voye l ale. Ok, mesaj la ale. Ale, mesaj la ale la. Ale, mesaj tout moun ap jwenn li. Chak moun ap jwenn li. Epi, yo ap wè se ou menm ki ekri dirèk. Se trè senp, se trè fasil. Se sèl sa nou wè m montre a, pa gen anyen anplis ankò, se sèlman sa. Si w vle kounye a, ou vle pa, ou vle bay, ou pa vle itilize mwayen sa ankò, ou peze pou elimine, wè. Pou elimine sa sa, wè, ou peze l, epi w ale nan efase pou elimine, meni, wè. E ou pa, lè w elimine la, kontak yo pa elimine, ou toujou gen menm kontak, sèlman sa ou sot fè a ou elimine sèlman. Dakò, se te bèl videyo sa nou te pote pou ou, nou panse ke l ap sèvi w. Lè w fin gade, pataje, si w potko abòne, abòne, like, kite yon kòmantè.